TT monchè, mesaj m ap pase a, m twouve ke m pran nan menm kouran dlo ansanm avèk tout lòt gang yo, tout lòt politisyen yo, tout lòt jèn yo, tout lòt medya yo. M twouve se pa moman kounye a mesye pou w ap anfas Morvan, pou w ap anfas mwen, pou m ap anfas ou. Pandan ke nou tout ap goumen pou yon sèl bagay jan nou di l, e pou Ayiti chanje. Si nou tout ap goumen pou yon sèl bagay pou Ayiti chanje, poukisa w ap divize a Morvan? Poukisa w ap divize a Janmsotba? Poukisa Morvan ap divize a Janmsotba? Poukisa Janmsotba ap divize a entèl? Nou tout ap divize. Kilè Ayiti ap janm chita li menm pou l ka di, Hum, men tout moun mwen yo ki gen menm objektif yo, ki gen menm rèv yo, chita pou yo met tèt yo ansanm, m pral pran souf. Paske kounye a jodi a, tout moun gon pati, tout moun gon vizyon, tout jèn gon vizyon. Menm lè w pot verite a ba yo, laprès ka vini, yo chanje verite a nan men yo, yo fè yo kwè nan sa k pa vrè a. TT monchè, m vle fè yon egzanp jodi a menn. Malgre se ou ki te atake m, men mwen menm m mete m pi ba menn pou m di w eskiz pou sa k pase. Paske mesye sa fè m tris lè m wè espanyòl yo, youn ap bo lòt, youn ap ri ansanm a lòt. Lè m wè nèg Dubai yo, youn ap bo lòt 3 fwa, youn ap met tèt ansanm, youn ap pouse lòt. Epi nou menm chak ti jèn ki vini menn, chak moun ki ta vin renmen pou l pote yon ide pou Ayiti depi nou wè ide a bèl, nou soti pou nou kraze l pito pou n fè lòt moun kwè ke se rayi l rayi Ayiti tout. Mesye moman an vini, TT, se mwen k ap preche reyini, m pa ka bezwen pou m dezini. Monchè mwen menm koube m byen ba, m mande w padon. Malgre se ou ki t atake m. Mande madanm ou padon tou, paske li pa t nan dyèl avè m, e lè yon nèg ap goumen, ou atake tout zam ke w genyen. E sa moutre w, menm lè emosyon m anvayi m, lè m rive yon kote akoz m vwayaje anpil, m wè jan kote yo bèl, m wè jan moun ap bay moun love, m wè jan lòt nasyon ap renmen lòt nasyon parèy yo, larezon frape m pou l di m jan m sot ba men. Si w ta vle sa pou Ayiti, kòman w fè nan dezinyon a TT? Kòman w fè nan dezinyon a entèl? Kòman w fè nan dezinyon a entèl? Pèp ayisyen, Ayiti gon chans. Men, si nou.